Mwen se Wilson Telimo Louis, se yon onè pou mwen prezan nan ti videyo sa pou mwen pataje pwennvi mwen, kòmantè mwen sou sa ki fenk sot fèt nan Okay la, kote ke nou gen yon ayewopò entènasyonal kounye a, kote ke mwen menm ki nan Boston, m kapab debake lakay mwen Okay, al vizite lakay, al pile tè jele, al vizite Tòbèk, al Lavach, etc. So, m panse se yon privilèj tou pou chak grenn Ayisyen ki nan rezo mwen, ki osi nan lòt gwoup sosyal, kapab eksplore non sèlman nou pa yon popilasyon ki fè sa ki mal sèlman, men nou ap inove, nou sou vwa devlopman, kote ke nou enspire e pozitivite, nou kapab fè bagay ki gran. Si jodi a nou kòmanse avèk yon ti ayewopò, nou swete, dan lè deseni k ap vini, n ap gen yon pi gran ayewopò. E m swete ke se nou menm, antanke pitit tè a, ki gen mayèt desten nou an men, ki pral elaji travay sa ki kòmanse jodi a. Kòmansman pa janm fasil, e se bagay ki pi difisil nan tout reyalizasyon. Bon, nou kòmanse. Mèsi Leslie Voltaire, mèsi tout staff CPT a ki fè gwo reyalizasyon sa, espesyalman pou ayewopò Okay la, avèk pò maritim ke nou ta dwe ouvè nan sid la tou o nivo entènasyonal. M swete ke se yon gran lansman, se yon gran kòmansman depi 221 an, se jodi a sa rive sou syèk nou. M panse nou fè istwa. Nou menm Okay, nou se limyè, nou se yon tè ki plat, nou mache bwòdè, nou konn abiye, nou konprann, nou pa nan kidnaping, nou pa nan sa n konnen Ayiti, nou se yon tè ki beni, e nou se yon Gran Sid la an jeneral, Grandans, bon bagay, moun nan Sid, bon bagay, moun nan Sidès tou, moun poli. E nou se Ayisyen, nou se Ayisyen, nou se Ayisyen. Kòtakòt tout moun pou Ayiti otonòm sou chimen edikasyon. Bye bye.